mesye, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap swiv randevou mizik nan moman sa la. Jodi an n ap pote pou ou kou sòlfèj. Sòlfèj nou konnen anndan sòlfèj se pati ki etidye teyori mizikal, ki etidye teyori mizikal ladann ou pral jwenn anpil lòt bagay e siy miziko yo. Nou konnen ke nou t ap fè e pratik pyano ansanm avèk nou, nou te fè e lè yo pale w de do jiska si, 7 nòt sa yo, yo gon kote yo plase. Enben, jodi a kisa nou pral pale w? Nou pral pale w de sa yo rele pòte. Avan, nou te konnen nou fè anpil lòt bagay e lòt nòt nou te pran nan pratik yo, n ap mande w pou w al swiv yo. Nou pral ba ou kèk definisyon tou sur la musique. Sur la musique. Mizik kisa li ye? Nan fransè, yo di musique c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Mizik se yon ar ki pèmèt ou pran de do jiska si ansanm de son ou mete yo ansanm epi yo vin ba w yon bon son nan zòrèy ou. Enben, pou nou pran pòte, pòte a li menm, li se yon ansanm de 5 liy. M ap mete l an fransè nan ekri an e nou menm n ap wè li, m ap di nou 5 liy ki se yon ansanm de 5 liy e de 4 entèliy. Oke? Chak non, chak pati sa yo pote yon non. Ladan l, w ap jwenn tout nòt yo ki pral plase. Enben, se konsa nou pral kòmanse ansanm avèk teyori an. Dabò, nou di w pòte se yon ansanm de 5 liy. 5 liy ki genyen 4 entèliy ladan l. Nou pa ba w non yo. Nan lòt jou, n ap pote yo non yo pou ou. Ou menm ki t ap swiv nou, n ap di w ke Bondye beni w e toujou swiv. Tchaw!